Bonjou tout moun. Pou moun ki ap gade videyo sa nan maten, bonjou. Pou tout moun tou k ap gade laprèmidi, bon aprèmidi, moun leswa yo, bonswa. Non pa m se Francis, mwen reprezante Usound Production. Jodi an la, kòm ou kapab wè, m gen plizyè ti bout bagay bò kote m nan. Sa se yon horn, oubyen nou kapab rele l yon tweeter. Sa se yon pil, sa se yon tounavis, menm lè l pa sanble yon tounavis, men se yon tounavis li ye. Yon tounavis oubyen sa pi sanble yon tounavis, yon tounavis. Ok. Rezon ki fè n gen sa yo la, se pou n pataje avè w konesans. Pase bi videyo a, pataje konesans. Pase tout sa w pa konnen pi gran pase w. Lè w konnen li ede w pase mwens mizè, ou kapab ede yon lòt tou. Menm jan m konnen m ap montre w yon lòt tou. Ok. Videyo sa, tit li pou jodi an se Kisa ki wòl on tweeter? E ki lè anpil moun gen pwoblèm, anpil dèfwa gen pwoblèm tweeter k ap sote vire tounen. Chak semèn y ap chanje tweeter. Kijan ou kapab teste on tweeter pou konnen èske l bon oubyen si l boule, avèk tou kòman ou ka ranplase on tweeter. E apa de sa, n ap pral alafen n pral pale de ki prevansyon ou kapab fè pou anpeche pou on tweeter boule. Ok. Premyèman, on tweeter m panse se li menm ki fè ou kapab tande son an klè, ki klarifye son an. Pase nòmalman, si w gen yon speaker ki gen ki full range, ou gen mid, ou gen high ladan l. Tweeter a se li menm ki high la, e li menm ki fè w ka tande vokal yo, tande tout ti nòt egi yo vrèman defini. Paske si w pa genyen li, w ap tande son an kòmsi w ap santi li pa klè nan zòrèy ou. E rezon sa k fè yo vin yo mete tweeter nan speaker a. Ok, gen diferan tip de tweeter. Gen ki se yon ti piti, gen ki gwo konsa, gen ki pi gwo toujou, e gen ki tankou yon kòn. Sa yo, yo tire pi lwen. Ok. So, kijan ou kapab konnen si tweeter ou boule ou pa? Gen diferan fason ou kapab konnen si tweeter a boule ou pa. Premye fason an, se lè w ap tande son an, ou santi l pa sonnen byen nan zòrèy ou, ou santi l manke high, oubyen l manke nòt egi yo, ou pa tande yo byen. Sa se yon fason ou kapab konnen l boule. An menm tan tou, yon lòt fason ou kapab konnen tou si l boule, se pa fè yon tès pou li. Yon tès, kòman w fè tès la? Ou kapab fè tès la diferan fason. Gen premye fason ou kapab fè l, ou kapab gen yon testè. Si w te mete testè ladan l, l ap montre w ke l boule. Oubyen tou, gen yon lòt fason ki pi fasil toujou, avèk yon grenn pil. Yon grenn pil, ou ka eseye l pou w wè. Kòm m pral eseye kounye la, nou pral wè ke si tweeter m nan bon oubyen si l pa bon. Ok, n ap eseye l ansanm. Sa n fè, nou pran, nou dekale fil la de bò. Nou pran yon tèt fil, nou mete l nan youn ladan yo. Li pa vrèman enpòtan si se plis oubyen negatif. M ploge l nan pil la, epi m ploge l ladan l. Lè m ploge l nan lòt bò a, li pa ban mwen okenn son. Si m pa jwenn okenn son, sa vle di tweeter m nan ale oubyen li boule. Ok. Lè li ale oubyen boule, so m pa gen lòt chwa kounye a la, se pou m ranplase l. Paske m pa kapab jwe speaker a avèk yon tweeter ki boule. Ranplase l la gen diferan fason. Gen tweeter ou pa ka, ou ka sèlman ale pou achte yon lòt ou mete l ladan l. An menm tan tou, nan stil sa m genyen an, parèy sa a, sa m ap fè n konnen se yon Eminence speaker li ye. Eminence lan se menm mak yo ki fè JBL. Sa m fè, m ale, mwen rele yon store oubyen m al online, mwen order yon lòt ranplasan. Yon ranplasan, la lè m gen ranplasan kounye a la, lè sa m pral itilize tounavis mwen. Ou kapab wè se tounavis. M pran li, m devise dèyè a. M devise l. M ap devise dèyè a. Ok. M devise l. M devise dèyè a. M devise li. Ok. Alright, kounye a li devise. Li devise. Lè m devise l, men sa k anndan l. Kapab wè sa, sa k anndan l. So, tout gwosè bagay sa, men sa k ap fè son an. E ti bagay sa, e li menm ki ap fè son an, e li ki magnèt la, e li menm ki pwodui son ou tande a. Epi sa, li vin konsa. sa pa vo anyen, pa ka fè son avè l. E lè sa vin ladan, li vin avèk resò a pou l fè mouvman magnetik yo pou jwenn son. Kounye a la, sa li menm, kòm nou kapab wè l, nou kapab mal pran l nan videyo a, li boule. Ok. Nòmalman, si n ta di l boule, kounye a la, nou ka poze kesyon, sa k fè l boule menm? Ok. Nòmalman, gen diferan bagay ki ka koze yon tweeter boule. Premyèman, ou ka drop yon mikwo, yon mikwo te nan men w, ou lage l atè, li ka fè yon tweeter boule. Dezyèmman tou, ou ka mal deploge yon kab ki fè bri, li fè yon tweeter boule. Apre sa, ou gen kapab petèt bass oubyen kick, ou kapab ap jwe, si w voye bass la nan speaker a, li pa gen yon crossover ki pase sou li, l ap fè speaker, I mean, tweeter a boule. Gen lòt diferan fason, sa se pami ladan yo, kèk ladan yo. Ok. Men sa fè kounye a la, sa se sa ki vini nan sa nou te order a. Sa se nouvo a. Sa se nouvo a. Sa m fè, m fè si ke kote sa m te anvan li clean. Kounye a m plase nouvo a ladan. M plase nouvo a. Pou byen chita. Ok. Kòm ou kapab wè kounye a, nouvo a byen chita anndan bagay la. Lè l fin byen chita anndan li, kounye a la m met tèt la sou li. Mete tèt la pou l chita. Ok, tèt la chita kounye a la. Kounye a la, tèt la fin chita, m fè si ke l byen chita talè. Pa okenn ti pwoblèm aprè. Fè si ke tèt la byen chita. Ok, li byen chita. Kounye a bagay pou m fè ke se ke vise li. Kounye a la, vise. Ok. Vise l, vise l. Vise. Ok. M fin vise l kounye a la, kounye a nou pral fè yon tès pou nou wè èske sa m mete a l bon oubyen si l pa bon. Ok, pa bliye n ap pran menm ti fil la ankò, se mwayen sa n gen pou le moman, nou pa gen testè avè nou. N ap pran menm ti fil la, ti pil la, teste li. Ah. Ok, kòm ou kapab wè kounye a la, m gen son nan sistèm nan kounye a. Sa vle di sistèm nan ranje. Ok. Ok, nòmalman kounye a, lè sa ranje kounye a la. M fin ranje l se youn, men m pa ka mete l nan menm speaker ki te ban m pwoblèm nan. Paske si m pa mete l nan menm speaker ki te ban m pwoblèm nan, m pa rezoud pwoblèm nan, sa vle di m gen chans pou demen si Bondye vle oubyen aprè demen oubyen aprè lòt mwa, li sote ankò. Kounye a la, kisa m pral fè kounye a la pou m rezoud pwoblèm m te genyen an, k ap fè sistèm nan ale a? Kòm m te di nou talè a, rezon ki ka fè sa yo koz lan. Premyèman, sa m ap fè, m ap fè prekosyon pou m pa kite moun yo lage mikwo atè, sa se 1. Dezyèmman tou, m ap fè prekosyon tou anvan mizisyen yo deploge enstriman yo, mwen mute chanèl yo a. Mwen mute chanèl yo a, ki vle di mwen fè si ke pa gen ankenn sinyal k ap pase sou chanèl yo a, mwen mute li. Apre sa tou, li ka mande pou mwen gen yon crossover. Yon crossover ki se, ki la li menm pou li separe son an. Li separe son an, li voye sa ki dwe al nan high nan high, sa ki dwe al nan mid nan mid, sa ki dwe al nan low nan low. Kounye a ki vin fè kounye a la, si m gen pare pou m jwe bass sou son an, oubyen m ap mete kick ladan l, crossover ap fè djòb la pou mwen, l ap separe son pou mwen. Kounye a lè l fè sa kounye a la, m p ap janm gen pou m riske pou m blow horn mwen ankò. So, se te ti konsèy sa m te pataje pou nou. M ap mande w pataje l a yon zanmi, pataje l avèk yon fanmi, pataje l avèk yon nenpòt moun, paske konesans se richès. Menm jan m t aprann li an, m vle pou yon lòt moun konnen l tou, pou tout plis moun ka gen konesans. Mèsi anpil. Pataje, mèsi anpil.